Gason an depi l wè sa, li mande anraje. Ok, li mande anraje. M pa benyen di w si l byen fèt. Depi l wè dèyè a, li mande anraje. Gason renmen fanm ki fre. Men se pa tout. Paske ereksyon gason an, gason an bande pi fasil kòmsi like ke yon fi ki sou sa. Gason an bande pafwa pou nenpòt ti bagay. Ok? Pou nenpòt ti bagay. Pou nenpòt, si depi l wè yon fanm, whatever, li met yon ti tèt jip, gason an bande pou sa. Gason an pa bezwen konnen si fi a te yon bèl fanm, ok? Li pa bezwen konnen si fi a te yon bèl fanm. Bon, pa gen moun ki lèd, fò m di sa klèman. Donk, men gason an pa bezwen konn sa yo, l ap annik bande. L ap bande paske gason bande rapid. Ok, li bande rapid. Men fanm nou menm, fanm nou menm, dèfwa nou konn pa menm bezwen wè bwa nèg lan epi nou gentan sou sa. Sa se klè. Sa se klè. Donk, se tout sa yo ki gen nan eksitasyon seksyèl, kisa ki kapab fè w antre nan relasyon seksyèl, donk se eksitasyon sa. Ok? Kisa ki fè bagay la, timoun? Kòmanse fè m wè nou nan kòmantè la pou nou di m sa k fè bagay. Èske nou konnen kisa ki rele fè bagay? Èske se sèlman lè fi ak gason antre nan relasyon seksyèl epi sa w tande a nèg la tonbe mete pou fi a, epi fi a menm ap fè ayisiyis? Èske se sa sèlman ki fè bagay? Thank you, thank you. Di m, èske se sa sèlman ki rele fè bagay? Se pa sa sèlman, timoun, se pa sa sèlman. Gen lòt bagay toujou. Gen yon pakèt bagay nou pa konnen. Ann ale. Le sexe fait référence à tous les actes qui peuvent vous exciter sexuellement. Tous les actes qui peuvent vous exciter. Kisa ki ka eksite yon fi? Kisa ki ka eksite yon gason? Sa se yon gwo kesyon. Guys, kisa ki ka eksite yon fi? Hein? Èske se lè l wè yon nèg gen bèl pekto? Oubyen èske se lè l wè bwa nèg la epi li eksite? Di m non. Di m, èske se lè l wè bwa nèg la epi l eksite? Èske yon peni ka fè yon fanm eksite de fè bagay? Si wi, reponn mwen. Please. Si wi, reponn mwen nan kòmantè a. Èske w panse bwa nèg la, zozo nèg la ka fè yon fanm eksite? Sa se premye kesyon. Èske w panse koko yon fanm ka fè yon gason eksite sèlman? Di m. Di m timoun èske nou panse sa? Si vajen yon fi, koko yon fi an bon kreyòl ka fè yon gason eksite, èske zozo yon nèg, bwa yon nèg ka fè yon fanm eksite? Èske se sa yo sèlman ki ka pèmèt gen eksitasyon? Humm! Wi, bon, sa ladan l tou. Men gen yon pakèt bagay ki kapab fè yon fi oubyen yon gason eksite. Se kisa? Yon fanm, guys. Fanm renmen nèg santi bon. Ok? Yon nèg ka just pase la. Oubyen yon nèg ka just sòti ak yon fanm la. Sant pafen nèg la gentan fè fanm nan sou sa. Ay fanm mwen, e bagay sekrè map di nou la, ok. Medam kenba live la yo please. Depi nou dakò avèm cheri banm like lan epi kòmante dim nou dakò avèm ok. E de granmoun, e granmoun kap pale la. Exactement Ayana se pa sa yo sèlman. Ok janm diw la yon parfum, yon sant parfum ka fè nèg la ouch, ka fè fanm nan ouch. E sitou medam yo. Fason nèg lan abiye toujou sa se manman penba. Ka fè yon fanm eksite. Ka fè yon fanm wouch anvi kenbe devan l nan men l e ka menm fè l anvi woule tèt afè l la menm kote l wè w lan tèlman kòmsi ou eksite l ou atire l. Paske fanm renmen sa amò guys. Fanm renmen sa, fanm renmen sa, fanm renmen sa so. Men gason kisa gason renmen? Humm kisa gason renmen? Sa enpòtan. Gason li menm depi l wè dèyè fanm nan wouch depi l wè tete fanm nan men ni cheri woo mezanmi depi nèg la wè sa woo mezanmi. Mezanmi, mezanmi, m ap vin sou kesyon Bondye a cheri, mèt poze w, m ap vini cheri, paske se Bondye ki kreye sèks lan, e pa nou menm ki te kreye l, nou pa konn anyen nan fè bagay. Fè bagay se Bondye ki mete l, se li ki ban nou vajen, li ban nou zozo, ok? Donk si nou kapab itilize l, se okontrè nou rann sèvis a Dye. Donk tanpri pa vin kòmanse pale la pou bagay pran Bondye bagay sa yo, ok? Sa mwen menm se yon frè, yon franch kwayan, donk mwen kwè anpil nan Bondye, e. E M se yon moun ki priye Bondye anpil. So, pa ko met bagay sa nan tèt. Ok? Ann kontinye timoun! Ayayay. Gason an depi l wè sa, li mande anraje. Ok? Li mande anraje. Pa benyen di w si l byen fèt. Depi l wè dèyè a, li mande anraje. Gason renmen fanm ki fre. Men se pa tout. Paske ereksyon gason an, gason an bande pi fasil kòmsi like ke yon fi ki sou sa. Gason an bande pafwa pou nenpòt ti bagay. Ok? Pou nenpòt ti bagay. Pou nenpòt, si depi l wè yon fanm, whatever, l met yon ti tèt jip, gason an bande pou sa. Gason an pa bezwen konnen si fi a te yon bèl fanm, ok? Li pa bezwen konnen si fi a te yon bèl fanm. Bon, pa gen moun ki lèd, fò m di sa klèman. Donk, men gason an pa bezwen konn sa yo, l ap annik bande. L ap bande paske gason bande rapid. Ok, li bande rapid. Men fanm nou menm, fanm nou menm, dèfwa nou konn pa menm bezwen wè bwa nèg lan epi nou gentan sou sa. Sa se klè. Sa se klè. Donk, se tout sa yo ki gen nan eksitasyon seksyèl, kisa ki kapab fè w antre nan relasyon seksyèl. Donk, se eksitasyon sa yo. M pral kontinye. M pral kontinye, timoun. Hey! Le sexe ne se limite pas au rapport sexuel. Le sexe ne se limite pas au rapport sexuel. Konn sa sa vle di? Fè bagay pa limite sèlman kòmsi nan fouye zozo nan koko oubyen nan, m pa konnen, donk nan back chat, whatever sa li ye an. Donk, sèks lan se tout yon package ke li ye. Se tout yon package. Se pa annik kouche sou do la epi bwa. Eskize m si m klè, paske se kreyòl n ap pale. Nou dakò avè mwen? Nou dakò avè mwen? Se kreyòl m ap pale. Nou dakò m ap pale kreyòl. Ok? Nou dakò se kreyòl m ap pale. Donk, ann pale kreyòl, cheri. Ann ka pale kreyòl. Nou pa pral ni pale fransè, ni pale anglè, ni espanyòl, whatever. Donk, bwa kreyòl la, se sa l di. Li di zozo, li di koko, n ap pale jan l ye a. M bay tèm nan jan l ye a. Ok? Donk, li di w konsa ke fè bagay pa limite. Sa vle di ke ou pa sipoze limite w nan fè bagay kòmsi like gen seri de moun ki renmen vibe nan relasyon seksyèl yo. Ki renmen vibe, like ki renmen pòz. Ban m di w, gen de fi k ap fè bagay se sèlman yo kouche sou do. Si w bay back shot la cheri, sa pa vle di kòmsi ou devègonde pou sa non. E, fè atansyon! Fè atansyon! Si w bay back shot la oubyen ou leve yon pye anlè, sa pa vle di ou devègonde pou sa. Non. Ou pa limite w. Pa limite w nan ladan l, pa limite w nan fè bagay cheri. Paske, ban m di w yon bagay, si se inèdtan n ap fè n ap fè bagay, fè inèdtan w ap jwi. Wè, se sèl bagay, lè w ap fè l, ou prèske bliye tout pwoblèm. Donk, imajine w, gade yon distraksyon Bondye voye pou nou. Gade yon distraksyon, imajine w si se inèdtan w ap fè, w ap enjoy ou, w ap fè inèdtan pa panse a anyen, jis ke fè kò w dous. Donk, enjoy! Fè tout sa k ap fè kè w kontan, pa kòmsi w ap rezève kò w, depi w lache ou la nèt. Please, pataje live la pou mwen, guys, wow! Pataje live la, moun ki fenk vini la, pa bliye w ap swiv On dit tout avèk Clermina Plater sur Diron Somo Haiti. Donk, n ap pale de fè bagay, si w konnen ke w pa ka tande pale de fè bagay, cheri, e m konnen nou nan fè bagay, donk, an nou fè lojik. Ann ale. Jan m di nou an, medam yo, si se inèdtan w ap fè, w ap jwi, please, jwi. Mete w afon. Mete w afon ladan l, ok? Mete w afon. Dejwe nèg la. Dejwe l! Pa kite lè l fini la cheri pou l al di w konsa, manzè pa t bon non. Oubyen pou yo fout ou zewo, yo p ap ba w nòt zewo, yo p ap pa ba w zewo non. Yo p ap pa ba w 2 sou 10 pou bagay la non. Donk, ann pa limite nou. Enjoy. Kò a bezwen sa. Sa pa vle di ke ou pa kretyen, oubyen sa pa vle di kòmsi ou pa pitit Bondye pou sa, oubyen ou nan Satan, ou nan, non, oubyen ou nan lèzòm, jan yo konn di a, non, sa pa vle di sa non. Bon, se Bondye k mete li. Sa n konn nan fè bagay. Se rete n rete nou wè tou a devan nou, gason an rete li wè berejèn nan devan l, li pa gen anyen ankò non. Ok, pa gen anyen ankò. So, enjoy nou. Ann kontinye. Il inclut, c'est-à-dire le sexe, également des baisers, des caresses, le sexe oral. Lè yo di le sexe oral la, nou konn sa sa vle di? Ban m kòmanse detaye pou nou. Li inclut, sa vle di ke sèks lan gen ladan l bo. Timoun, èske nou konnen bo fè lanmou kòmsi y ap bay lang, sa se yon bagay ki eksitan amò? Gen moun m konnen ki p ap bo tout moun, sa pral depan. Gen moun m konnen ki pa renmen bo. Men bo a se li menm ki rele sa k rele yon ti rale mennen vini, ok? Sa se yon rale mennen vini. Donk w ap fè yon ti rale mennen vini. Epi kounye a nan ti rale mennen vini a, kounye a sansasyon an plis, hein? Talè w wè w mouye la, ou mouye tranp san ke w pa konn sa k pase w, wow! Se depi nan beze an. E fò w konn bo cheri. Fò w konn bo wi. Bo a, ou pa aprann sa non. Men si w vle w ka aprann. Si w vle w ka aprann. Paske fò w konn pran lang, hein. Fò w konn pran lang, fò w konn fè l byen. Bo a ladan l tou. Karès. Se pa annik vini la epi w mete moun nan kouche epi w ap voup voup. Non. Gen moun ki renmen pou w ap bo bò kou moun nan, ok? Ou kòmanse ap karese moun nan. Sa trè enpòtan nan relasyon seksyèl la. Se pa just kouche epi bwa. Non.